tèlman bouke m fatige la. Nou mache twòp, depi maten nou nan lari, n ap bat pou n jwenn yon lekòl anglè. Men nou pa ka jwenn. Pwoblèm nan, nou gen moun ki pou aplike pou nou lòt bò, e nou pa konn pale anglè. Ebyen sa n ap fè la? N ap mache pou n wè si nou jwenn yon moun k ap ban nou yon referans. Fò nou ta jwenn yon moun, paske lè nou rive lòt bò a, nou pa ka ap mande, leve chita pou n ap mande moun kòman sa di, kòman sa rele. Se pou nou tou aprann lakay nou, sa w panse? Wi, e depi w rive, fò w konn pale anglè pou w jwenn travay. Bagay la rèd wi, ou pran w rive lòt bò, ou pran nan bale, ranmase twalèt chen, ah, paske w pa konn pale anglè, sa yo ba w pran y pran. Lè w konn tou aprann lakay ou, lè w rive ou ka fè stil nan peyi an. E bagay sa, si nou pa fè pou nou aprann anglè sa pou yo aplike pou nou, n ap anreta wi. Ebyen sa n ap fè sè m? N ap chèche pou nou wè pou nou jwenn yon moun. Ebyen, ann mache toujou. Bay yo pasyans. Ok. Eskize m wi cheri si m deranje w. Pa de pwoblèm cheri, ou ka pale wi. Yon ti enfòmasyon m te bezwen nan men w. Se vre, ou ka mande m li wi. Dep maten nou nan lari a n ap chèche yon kou anglè. M pa konn si w konnen kèk moun ki konn fè kou anglè, m pa konn si w ret nan zòn nan tou. So, nan zòn nan m rete wi, men m se si m konn yon pwofesè ki fè sa trè byen wi. E vre? Wi. So, jan w pale la, genlè w pral nan pwojè Biden nan wi. Pa gen kanpe. E sa ye wi. E m gon pwofesè m ka refere w trè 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 bon wi. Paske misye k fè kou anglè pou mwen. Jan w pale menm pwoblèm lan, m pale anglè byen. Oh, m ta renmen rekonèt misye, petèt nou ta pran kèk ti bagay nan men l. So, m ap montre w misye, paske yon bèl pwofesè misye. Ebyen, sa w ap fè? N ap pral yon fwa? N ap pral yon fwa paske misye pa rete twò lwen an la non, pi ba la l rete la. Ah ok, paske depi maten nou nan lari nou vrèman fatige wi. So, m panse tout fatig fini kounya la paske nou resi jwenn moun nou t ap chèche a wi, pwofesè anglè a. Wè cheri, lè toujou pa dekouraje. Nan lavi pa dekouraje. So, pa gen pwoblèm, m ap rann nou sèvis la. Ebyen mèsi. N ap pral ansanm a kondisyon m pa kanpe akote, kòm se fi nou an mitan m ap. Ebyen n ale. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Atansyon, bal pa koupe tèt mwen. Bon, medam, men pwofesè a wi. Nou ta pral lakay li, nou kwaze avè l sou wout la. Li menm sa? Wi, se pwofesè a sa wi. Oh, m byen kontan sa wi. On pwofesè sa ye jan m wè ye la. Wi, li pale bon anglè a wi. Ebyen, n ap pran chans lan kanmenm. Men kanmenm, n ale. N ap rive. Oh, Anglè la chèbè. Elèv serye wi. Oh, toutan wi. Kòman sante a ye gason m? Nou pa mal non, Monchè, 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 lekòl la manke nou. Ou te nan pwomosyon ane pase? Wi, chèmèt, wi. E sa m ap swiv. E kòm nou gentan wè w la, e nou pa bezwen rive jis lakay ou, èske ou ka ban nou kèk ti bèt, kèk ti poul, paske n ap Etazini, fò nou ka gentan konprann kèk ti bagay, èske sa p ap yon pwoblèm pou ou? Bon, nòmalman mwen m son moun ki trè elaji, bon, m pa gen pwoblèm pou sa. Ok, I can give you the good English, ok, cause I'm the teacher in English. E nou ka poze m kesyon nou vle an anglè, m ap m prè pou m reponn nou la, ok? E m ap tann moun ki gen kesyon nou kapab poze m la, m ap ba nou. Ok, tankou wè kesyon mwen m te ka premye poze w, kòman m ka di dimanch an anglè? Ok, e si w bezwen di jodi a se dimanch an anglè, se fasil, paske anglè a, se nou menm ki pa vle pran lang, anglè a li menm li la, fòk nou pran lang, bagay lang aletranje yo menm yo vrèman enpòtan. Nou konnen lè yo di I se I, ok? Ou di today is dimanche, ok? Today is dimanche, e dimanche se dimanch, moun ap konprann nou, ok? E nou tonbe bon kote. Ah, monchè, mwen, anglè, ou menm ki fè anglè. E 3 zan m sot fè Etazini san pran souf la. E vre? M ap moutre ti blan pale anglè. E tankou si nou bezwen al achte yon bagay, kòman nou kapab di sa? Bon, sa pral depan de sa ke ou menm ou anvi achte a, ok? E bon, kòm m konnen nou menm nan zòn nan la, e timoun ki renmen ti fritay nou nou ye. E lè n rive lòt bò a, nou pral renmen achte ti fritay nan men blan yo. E bagay marinad blan yo bon lòt bò a, bagay mwen m di nou m fè 3 zan lòt bò a. Ou bezwen achte ti marinad, byen rapid w ap di blan an, I want to buy the marinade. Ok, the marinade. Ok, mèsi. Ok, ok. Gade yon pawòl mesye.